Pa tann lajan sot nan syèl. Leve, travay, Bondye ap beni w. Gen twòp moun k ap priye pou mirak finansye, men yo pa vle travay. Videyo sa a pral chanje fason w panse. Si w pare pou leve tèt ou, rete branche e nou pral pale de Bondye, de finans, de disiplin epi lafwa. Gen yon move mantalite ki ap touye nou an silans. Nou souvan di, Bondye ap regle l. M ap tann yon mirak. Mwen pa bezwen fè biznis. Bondye ap voye moun sou wout mwen. Bondye ap voye kòbo a. Men non, Bib la di nan Pwovèb chapitre 13 vèsè 4, moun ki parese pa janm jwenn sa li bezwen, men moun ki travay di, Bondye ba yo sa yo bezwen. Bondye pa travay ak parese, li travay avèk aksyon. Lè w ap priye, men w pa fè aksyon, ou bloke benediksyon. Ou pa janm wè Jezi ap chita, l ap tann. Li t ap mache chak jou, li t ap preche, li t ap geri, li t ap travay pou misyon l. Menm disip li yo te genyen metye. Pran egzanp de Pyè, te yon pechè. Sa vle di, ou ka sèvi Bondye epi ou gen travay, ou gen biznis tou, pa vre? Bondye pa janm di pou w chita san fè anyen pou w pòv. Hein? Se peche pou w gaspiye sa li mete nan men w. Lè Bondye ba ou yon don, egzèse don an. Paske se avèk sa w manyen an, epi Bondye pral mete yon bagay sou wout ou pou w kapab genyen lajan, pou w kapab pa pòv. Nan tan lontan, Bondye te voye mana pou pèp Izrayèl. Men sa se te pou yon sezon pou sove yo. Jodi a, ou pa bezwen mana, ou bezwen travay, ou bezwen fè yon aksyon. Ou pa ka ret chita, hen, pou di m konsa ke ou pa vle travay, Jezi konn tout bagay. Non, Bondye mete talan sou ou, li mete konesans sou ou. Li ba w ide pou fè biznis. Ou gen telefòn pou kreye biznis. Gen anpil, anpil bagay ou kapab fè. Ou bezwen leve epi mete sa w genyen an pratik. Arete tann lamann soti nan syèl, lamann p ap sot nan syèl. Kòmanse epi Jezi li menm l ap mete men ladan. Gen moun ki gen lafwa san aksyon, ki toujou di m ta fè, m ta fè, m ta fè, ki pa janm kòmanse. Yo di yo kwè, men yo pa janm fè anyen. Yo di yo kwè, men yo pa janm eseye anyen. Eseye sa w gen nan men w non. Don w genyen an, metye w aprann nan, eseye l, epi w ap wè kijan, ti kras pa ti kras, Jezi ap mache ansanm avè w, epi w ap wè kounye a lè w vin nan reyalite a. Bib la di, nan Jan chapitre 2 vèsè 17, menm jan kò a san lespri, li mouri oubyen se lanmò, ebyen lafwa san aksyon se lanmò tou. Lè w gen lafwa epi w pa janm fè yon aksyon, ou mouri deja. Ou konprann? Èske w gen yon rèv? Èske w gen lafwa? Ebyen, si w gen yon rèv, ou gen lafwa, mete li an aksyon. Ou bezwen fè etap la, epi Bondye ap fè rès la pou ou. Met lafwa w an aksyon. Ou gen yon rèv, chak jou ou rete w ap reflechi, ekri nan papye sa ke w bezwen. Sa ke w bezwen fè, kisa w bezwen ye, kisa kote w bezwen rive, epi w ap wè Bondye ap ede w, l ap fè rès la. Tout sa w ap fè, pa mete tèt ou, men mete Bondye an premye. Mete Bondye an premye. Nan kèlkeswa sa w ap fè, nan kòb ou, nan dim ou, nan ofrann ou, ebyen mete Bondye an premye. Chak kòb ou resevwa, pa bliye bay Bondye pati pa l la. Epi w ap wè kijan bagay yo pral mache pi byen pou ou. Depi w fè ekonomi, epi w gen disiplin, w ap beni. W ap beni wi. Sonje m di w sa, w ap beni, w ap beni, w ap beni. Ou pa ka ap priye pou richès si w ap gaspiye sa w genyen. Bondye pa beni moun ki pa ka jere, ou pa ka jere menm 20 dola. Kilè Bondye pral fè w yon milyonè? Fò w ka jere piti a wi epi pou Leseyè ba w gwo. Ok, sonje m di w sa jodi a. Bondye pa kreye w menm jan avèk pèsonn. Gen moun li beni vit, gen lòt li fè w pase pa etap. Pa kite jalouzi fè w dekouraje, fè travay ou avèk kè kontan, epi Bondye ap kapab ede w, l ap kapab montre w ki wout pou w fè. Mete w nan espri de priyè, mwen pral priye pou ou pou Bondye kapab beni nou. Senyè, mwen pote frè m avèk sè m yo ba ou. Mwen leve yo nan men w. Ou konnen bezwen yo. Ou konnen rèv yo. Pa kite yo chita ap tann lajan soti nan syèl. Mete fòs sou yo. Louvri lespri yo pou yo kapab konprann plan w. Ouvri pòt, mete moun sou wout yo, beni travay yo, beni lide yo, fè yo viv nan abondans, men avèk obeyisans. Nou priye w nan non Jezi Pitit ou k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Frè m, sè m, se pa move bagay richès ye. Se pa move bagay pou w gen siksè, se pa move bagay pou w rich. Se pa peche pou w fè lajan si li fèt avèk yon bon kondisyon, nan bon kondisyon avèk respè. E konsa, ak sa, ou va genyen pi plis. Si w te kontan avèk videyo sa a, abòne si w poko fè sa. Pataje videyo avèk kèlke zanmi. Kite kòmantè, di kisa w pral fè jodi a pou w mete lafwa w an aksyon. Se te Mrs Napoléon ki te avèk nou jodi a. Pa sèlman priye, men aji, leve, epi travay, epi Bondye ap beni nou. Pa tann lajan soti nan syèl jan ke m te di nou an, travay, epi Bondye ap beni nou, mes bien-aimés. Travay, kòmanse yon bagay, epi Jezi li menm l ap mete men. Ke le Seyè beni w. Ke le Seyè gade w. Ke le Seyè sanktifye lavi w. Babay, n a wè ankò nan lòt videyo parèy.